Senyè wi. Oh oh, mezi jounen sa w pale anpil, pale anpil. Mesye, hey, m byen anvi wè ti Chrislove mwen la. Gad Chrislove ki te andeyò tou lèd. Kounye a l vin Pòtoprens, se ti bout pantalon, sesi sela. Li di l ap fè m bèl. M pa ka tann non pou m kwaze avè l pou l fè m bèl sa. Epi tou m wè Tati m soti yon pèsekisyon. M ap jwenn avè l. Kèt, m bezwen ti adrès la pou m eseye mande misye. Bon, pa ti sa k ap fèt menm. Koze fè. Kouzin, sa gran pa ap pote la? M pa gen anyen non. Ou si ou pa gen anyen? M pa gen anyen. Ou genlè gen yon pwoblèm. Non. Pa di m tou ou pa fè labou a pou manmi m? M te fatige, m pa t ka fè l. Ou pa t ka fè l tou ou menm? Jan w ap pale avè m la. Oh oh, ebyen ou prensès ou ye. Depi lè m vin nan kay isit sa, m poko janm wè w pran yon bale pou pase nan kay sa. Mwen depi lè manman m te fin rele w, li ba w pale a zanmi w lan, m wè w twòp pou moun nan kay sa wi. Kijan m twòp pou moun nan? Pa fè m sa. Se pa fòt ou non. Depi jan m te wè manman m te kòmanse ap achte bèl rad pou w pa t ka pran level. Oh oh, ebyen w te rayi m pou bèl rad manman w te konn ap achte mwen yo? Kòm m pa t rayi w pou yo a. Oh oh. Enben pran yo. Genlè zanmi sa yo k ap gate w la. Manman m pale avè w byen pale. Epi gen rezon ou t ap bay manman sizyèm w ap fè fè a ou menm wi anba ti vant. Parèy ou. Si m konnen m pa t vin kote w la wi. Si w te vle. Mwen yo tout soti pou yo manje m nan kay sa. Monchè, yon enfòmasyon m bezwen nan men w la menn. Bon, m pa konnen. Bon, se pa depi syèk m ap mache la menn. M bezwen, tèlman m bezwen ti adrès, m pa konnen si w konnen. Ti adrès? Yo di yo nan zòn nan li rete? Wi, nan zòn nan yo di m li rete wi. Men kiyès k ap mande pou li? Ti linèt k ap mande pou li. Ok. M ka fè w jwenn a misye men m pa ka mennen w kot misye kounya, kidonk m pa konn si w ap kite nimewo telefòn ou. Bon, li pa t ap yon pwoblèm non, ban m ba ou l. Men li. Ah, si w fè m jwenn li, l t ap bon wi. Ebyen ok ti linèt, pa gen danje non. Ok, n a pale. M ap fè misye pale avè w. Dakò. Kyèt! Ti adrès la tèlman blofè. Kounya la men gon moun vin ap mande pou li. Kòm m pran nimewo misye, fò m ka fè l pale a ti adrès wi. Antouka m pral gade pou m wè. M pa konnen kisa l gen avè li. M oblije tcheke misye m wè. Oh! E m pa janm wè Belou. Lè l kòmanse fin fè nwa men se pa menm kanpe la m pa janm wè l non. Oh! Dat m mete l kanpe la piti. Pa piti. Pale non, sa w genyen? Ti wè sa matant t ap pwoblèm pou w pa t ka vini? Wi matant mwen t ap ban m pwoblèm. Sa yo ba yo pote pou mwen yo? Sa yo ba yo pote pou ou pitit men. Ey, pwochèn fwa e sòs non sòs ou tande m legim m te envite w yon kote. Enben m ale wi pitit m p ap ka rete. Ok ma chérie. Pa rete ankò non m ale kòmanse vin fè nwa. Pou manman! Sa pou m fè menm? Gad yon fanm kote l. Pa janm chita nan kay. Mwen menm lage nan lari a, m ap mache agoch, m mache adwat. Sa pou m fè? Hein? Rad mwen sal, m pa gen pou lave. E ou tande m marye? Hum! Fòk mwen ankèt sou manzè wi. Paske pa posib. Pa posib. Dènyèman, m grangou, epi. Baz pa m, sa k ap fèt menm? Ah m pa tande w menm non. Oh, tout okontrè m pa gen telefòn nan non. Prete, prete, prete m prete telefòn sa pou m ka rele w. Ou lakay ou a? Enben ma rele w. Lè m prèske rive bò lakay ou a ma rele w. Enben ok. Dakò. Waw! E vre papa, dènyèman m gon grangou, se kay sè m nan mesye pou sa sè m nan di m, se lè m t anvi al manje, monchè, m resi gen santiman. Fi e fanm! Oh, sa w gen w ap plenyen la konsa ti agrès? Oh, Ti Pyè. Gad on nèg m ap chache tout kote. Sa k gen menm? Sa k pase menm? M wè w tris wi papa. Monchè baz, nèg gen pwoblèm wi man. Nèg gen pwoblèm baz. Madanm mwen frè m. M fin marye yon dam. Se kòmsi se avèk kay la m marye. Li pa janm gen tan pou mwen. Yo. Li nan komès oubyen l al travay? Ki komès l al travay sa menm? Vire tounen m tande baka manman m, vire tounen m tande baka manman m. Ah! Men ou pa janm fè w al kay manman an tou? M pa ale, m pa ale, mwen pa mache kay fanmi fanm bagay sa yo. Imajine menm, m ap manje kote m jwenn. Paske madanm mwen pa la pou l pran swen m. Sa e domèn ou, m konn sa. Non, non, e pa fòt mwen menm. E pa fòt mwen baz. Monchè, m konn sa, sa e domèn ou. Non, tande, si madanm mwen te pran swen m, m pa t mache ak kòmsi ak Adipyè, ak madanm Nadège, dènyèman m di w madanm Nadège fò frekan avè m. Men tout sa e madanm Nadège pitit li a. Denika. Ok. Men tout sa e madanm mwen m kondane. Ki fò frekan avè m. Men e pou sa m ap chache w la tou wi. Ah, monchè, tande, m gon dwèt la, m fwote m pa ka fwote rad mwen. Ou konprann? M ap mache sal, e men laje bouda madanm mwen sa. Men fò w okipe fanm nan tou wi, paske si w pa ba l kòb. Lè m gen an m bay. Ah, men se pou sa. Lè w pa gen an, l ap chache yon lòt ki pou gen, ki gen pou ba li. Sa k gen menm? Monchè, m bezwen w la pou de bagay. Bagay Nadège, madam Nadège la, plis yon patnè m mwen k ap mande m pou ou ki rele Ti Doulè. Bon baz, sa k genyen menm frè? Pa bezwen konn ki jwè yo non baz. Tande papiyon papiyon. Ki bagay sa w ap banm la frè m? Sa k genyen ou konn sa w fè a? Sa m fè menm? Yon blofè w te ye menm. Bon dènyèman menn w ap pale yon demwazèl m kite w la menn. Demwazèl lan di ou kòmanse ap met men sou li yon pakèt bann radòt menn. Kòman m kòmanse ap met men sou li a menn? Sa w di la menn? Demwazèl la ban m manti menn. Ou serye menn? Yo, w ap jwenn avè m wi papa, m tande w ap vin di m si m serye. Ki bagay misye ap di m la li menm? Ou rekonèt li? Oh wi se frè m ou patnè m li menm sa k pase? Ou vle wè misye? Pandan m sot anba a la, m sot kwaze a misye men m pa t ka mennen misye kote w paske m pa konnen kisa w te gen avè li. M oblije pran nimewo misye. Ah monchè, bezwen misye vre wi la se big mwen menm, se big mwen. Li panse n ap wè kanmenm, se patnè m, n ap wè. Men sa k pase ou di m ankò ou bezwen m. Ou fè kè m kase la papa. Monchè, madanm Nadège ap chache w la tankou se. Yo men. Yo kisa? Pale non frè. Jan m esplike w men. M pa bezwen konn sa w ap di m nan frè m. M pa bezwen konn anyen frè. Manzè di m ou wè l ansanm avè l. M pa kwaze a manzè pi devan, ou kòmanse ap met men sou li bagay. Ok baz, ok baz. Daprè w menm, kisa w te panse w te mete m fè mwen menm la? Kòman sa? Yo baz, wè si w pa kite bouda manzè repo frè m, w ap jwenn ansanm avè m tande frè. Yo, zanmi, sèl sa m ap di w. E kwè ou te di m konsa yon moun legliz ou te ye menm? Sa m pa konnen. Sa ap souri menm. Yo, ou ap pale menm mete m alèz. Kòmsi jan ou di madanm nan ap chache m nan menn, kòmsi l kite kòb pou mwen, kite manje pou mwen. Ah, pa mete m nan ankò papa, pa pale. Se sou menm dosye ti pitit la li di ki te fè derespektan avè w, kidonk li bezwen pou l eskize l devan w paske e timoun li ye, e paske l pa konprann ki fè l te fè sa. Mande Jenika? Wi. Oh, ti Pyè, frè m, mwen avè w nou gen lontan. Si m esplike w sa Jenika fè w ap sezi wi frè m. Ebyen esplike m. Sa m M ap pale avèk menm patnè mwen ti Pyè. Ok. Jodi a, sa fè m grangou konn madanm mwen pa la. M pase nan ti Pyè la. Petèt li ka gon bagay l ap ban mwen. Epi depi nan wout, konnen, kontantman bagay sa yo. Makomè, makomè! Mezanmi ti Pyè, ou pa mande m koze. Mwen Jenika parèt. Chip! Makomè, makomè, makomè! M ta renmen konn kisa manman m batize pou ou w ap rele makomè a. O ti visye w ye wi. Ebyen e pa makomè w li ye tout bon vre? Ah ou konnen deboule vè a moun nan, moun nan, ap rele makomè, m pa gen W ap defann enterè w, monchè konsa, mezanmi, yo, Jenika parèt konsa, san poze kesyon. O e visye w ye wi, m ap pare pou ou wi. M tèlman sezi. Enben w te gon pwoblèm avè l? Kisa m gon pwoblèm timoun li ye sa m di a timoun nan. Enben antoulèka manman an di l bezwen w, m pa konnen, pou l pale avè w pou w kapab bay dosye sa vag paske. Oh kòman kòmsi bay dosye sa vag m te gon bagay a moun yo? Non men pou l ka fè timoun nan eskize l de bon. Ah. Paske timoun li ye, paske l pa gen konprann ki fè ki fè li fè sa. Chè granmoun mwen ye m pa konn pa met pwoblèm. Jenika son frekant li ye. Son bagay ka di li ye, mwen menm m pa ranse a timoun. Non monchè ou pa ka di timoun nan tout bagay sa monchè oh son timoun li ye wap di oh. Mwen, ou pa wè mwen nan bouch tifi sa. E timoun li ye? Son kantè granmoun li gen wi frèm. Monchè li gen lespri. Li gen lespri. Manke, manke granmoun degaje gen lespri. Non. Sa depan de jan w te parèt sou li a tou bon m pa konnen. Monchè, mwen prale. Mwen prale. Di makomè m, Ou wè m se vre, men m pa fin asire w ke m ap vini. M ka di w m se moun legliz menn, men bagay se pa legliz la te vin priye menn. M pa konprann sa menn. Yo, m pap ba w manti, e m te gen pou m te jwenn ou pou m te felisite w menn. Etanke zanmi m, premye fwa w fè sa mwen pou mwen. Sa l ye la? Yo, mwen renmen manzè anpil menn. M enterese de manzè menn, e manzè vle tou. Kisa? Jan w wè m di w la menn. Yo baz, wè frè m. Kite bouda manzè repo mwen tande frè. Pase menn. Se w menn. Yo baz, kite bouda l repo. Eske se w li ye menn? M pa bezwen konn sa w ap di m nan non frè m. Yo antouka frè m pa rete frè, m ale baz. Wè la kite bouda manzè repo tande frè. Ebyen baz, m pap ba w manti antoulèka mwen renmen manzè menn. Ok frè m. Alèz menn. Al jwe non. Sa misye Jimmy vin di m la menm? Misye di m kite bouda manzè an repo, se kòmsi yon bagay. Èske manzè se sè misye menm? Fò m ta rele manzè menm. Di la si m ta rele manzè. Antoulèka, men nimewo a, men non a tcheke pou rele. Non, m gen, bon, m pa t gen, misye pa t gen telefòn non, sa k pase la. Men kanmenm, m ap pran misye. Misye pa t gen telefòn, m pa konnen si l achte yon lòt telefòn, paske m pa konnen menm. Men mwen ta ale, di m a pwoblèm sa menm. Degaje w jere bagay yo, frè. Wi. Enben ok, frè m. Tcheke madanm ou. Plen mizè menm, grangou nan bouda m. Yon vye fanm ap ban m pwoblèm. Nonm sa ap pale m de mako menm. Antouka, sa m pare pou li twòp. Mwen kraze m, si m pa tcheke li ka, yo pale m sèvis.